On nèg ki p ap travay, sa w ye? On vye chon w ye. Menm gen bèl mayi la, en, ann seye, bèl mayi. Menm gen vye mango k ap chode la ankò. Ban m wè si m pa wè kèk vye grenn mango atè a, m a fè yon distrè m toujou, paske m wè poko gen moun ki vin dèyè yo. Ou konnen vòlè isi pa ba nèg tan pou travay, ni anyen. Ou plante yon ti manyòk la, yo pran yo. Men ti mayi sa tou dèyè m nan la, w ap wè. Vòlè pral anvayi m. Ban m wè pandan sa tou, ban m wè si m pa gen kèk vye mango nan raje a. Sa ap jwenn nou toujou. M pa pa jwenn. Nèg isi gentan pa twò leve bonè. M leve bonè, m travay di. E sa k fè manm fann, ou konprann, pou m manje. A se sa k fè tou, lè w gen yon bon ti jaden konsa, w ap gade epi w ap sou lèt. Gen anpil moun k ap rayi w pou li, wi. Monchè, m kòmanse sanble nan mang yo la. M fè yon ti talè pou m manje. Mesye, wè yon nèg pa travay, kisa w pral rekòlte? Anyen. Men m jwenn de twa grenn ankò. Nèg tankou Jan Rone, se nèg ki gen prensip. Si w ap vin nan jaden l nan la, ou pa fè yon jan w ranje pantalon w pou w antre anndan tè, ou ka tande nan parèt ou, li mete w deyò nan tè a. M pral gade, misye p ap pa gen mango paske nan mwa sa la, m kwè mwa jen, se dat mango kòmanse mi pase jodi a 3. Nan zòn nòdès la, yo toujou di m depi se mwa jen pa ka pa gen mango. Sye, gade yon si bèl jaden Jan Rony gen la non mezanmi. Nèg sa travay. Dèfwa m ta vin ede wi men m pa renmen kenbe wou. Depi w wè m kenbe bagay sa yo tout manm fann, manm koupe. Mwen e manje m ka ede nèg vin manje sa yo genyen. Dayè m pral antre anndan an, m pa ka pa jwenn mango. Ban m fèmen baryè a pou misye, m a di m te fèmen pou li pou bèt pa antre nan jaden an. Bon, men pran vye kou nan anndan an la pou m wè sa mwen ka fè. Paske malfektè yo la. Ou ka ay vin, ay pran anndan, ou rantre anndan, ou ay pran kou nan la. Epi ou tande anndan la, menm yo soti, yo gentan pran mango a. Men kounye a la, mwen menm, m pral pran kou nan. Nenpòt nèg ki vini la, m ap fout rache l. Mwen pa nan kaka avè vòlè, ni sa w ye a. Dayè ou p ap travay, ou pa kèt bagay. Yo fimen bòz, yo rale kokayin, epi kounye a, vye tè sa m ap sekle la, m vin jwenn kèk vye mango anwen nan tè a, kounye a yo vle pou yo pase m lòd. Chak maten yo toujou leve vin manje vye mango. Ane sa e pou mwen, pou yo ye yo tou. M ap fout rache yo nan tè a. Gade chak pye mayi nonm sa gen nan jaden l. Chak pye manyòk ey. Fò di se fout bouda fanm nan bouk yo. Nonm sa i fout travay vre mezanmi. Gadon nonm. Men misye genlè anba wi. Ban m tcheke anba pou m wè menm. Se fò m manje yon 20 mango avan m desann. Mezanmi. Alon nonm travay papa. La. Kounye a la. Si se nan bouk m te ye, nèg ta bay bezwen dlo pou lave mango. Men isi a, frè m, menm si yon vye manman ou pase ladan, ou sa rad ou pase ladan, tout bagay deja trè bon pou ou. Ou konnen yo poko bon. Monchè, m p ap ba w manti, m satisfè. On nèg, si w pa travay, chen miyò pase w. Si w pa travay, ou p ap rekòlte anyen. Antouka, kòm mwen maten an la, m gentan vini, m gentan pran de twa grenn mango m jwenn nan jaden an. M konnen vòlè yo ap parèt. M atann yo. Pou vye grenn sa yo, m pa byen ak wadèvè nèg. M te zanman w, se lè sa bon. Lè sa pa bon, m pa fout zanman nèg. Sitou Ayisyen kounye a, nèg pa dwe zanman Ayisyen menm. M ap tann yo talè la, m tande gen raketè yo gen pou yo vini la. Vòlè yo gen pou yo vini la. M ap tann yo, mwen se yo tou. Menm si manchèt la kase, m ap fout rantre yo andedan yo. Se mwen. Jan wo! Papa! Hey! Pral gen zen, pral gen zen, m p ap ka ba w ladan l, m p ap ka ba w ladan l. La pou kanpe. Rete Jan. M pa t janm konnen w te gentan pè aman sa non Jan. Apa w ban m limit pou vye grenn mango kounye a Jan. Limit li ye frè. Isi nèg pa manje ak nèg ankò non frè. E lontan moun yo te konn manje ak moun, vwazinaj te ak manje ak moun, men kounye a pa gen bagay sa ankò. Franchman, franchman Jan, ou fè m sezi. M pa t janm atann sa de ou menm non nèg. Gad jan devan nèg la bèl a mango, epi l ap pale nan fason sa avè m. A Jan monchè, m tcheke w jodi a la, depi nan wout m ap pale m di fò m bon. Ou wè, m pa menm al gen chans pou m al monte pye mango yo, devan w bèl a mango. M ap manje avè w monchè. Limit w la frè an wen. Ou pa gen dwa depase. Ou tande? Dayè m pa la avè w, se vye frè an w te ye, ou te konn travay avè m lontan. M pa konn kounye a se lanbisyon k pote w, ou p ap travay, se nan bouk ou vle ale. Ale! Mwen menm, m ap travay. M ap manje, m ap rekòlte. M pa konn kiyès m ta pran la. Sa pa twò bon. Jan monchè fò m ta manje yon mango wi jan. Fò m ta manje youn nan mango sa wi twò bon.